Bonjou oubyen bonswa, sa pral depann de lè w ap gad videyo sa. Avan n kòmanse, subscribe sou chanèl, gade videyo. Men zen an, Vètè a laparèy ki ta sanble gon ti kont a madanm ni pou leve maten an, anpil foto, anpil videyo pran lari kote madanm ni ap poste, li arive ekri ansyen madanm ni, ki se Zahan, nou konnen l deja, ki te menm fè Tatou Blaze One. Nou pral swiv videyo, n ap swiv konvèsasyon pou n opine de sa. Ki se la kote ke nou sot wè videyo madanm Blaze One nan ki t ap kouri, ki se te Daphné k ap kouri, k ap filme tèt li nan lari. Donk, anpil fwa medam yo poko prè vrèman pou yo nan relasyon ansanm avèk atis. Donk, pa foli yo foure tèt yo anba yon atis, e annapre pou yo ap poste, avili atis yo. Sa rive souvan nan etchenmay lan. Gen atis ki viktim deja, men Blaze One viktim. Èske ap gen lòt atis k ap viktim? Èske se yon bagay ki nòmal pou yon jèn fi, yon atis piblik konsa pou ap pibliye tout sa w fè pou li, ki pa lojik? Donk, gade videyo a, comment anba paj lan, subscribe epi opine. M ap tande nou tout la pou n opine.